Yon ti koukou a tout moun, non an se Dany Officiel, ou konn prensip lan deja, gade l, pataje l, ou ka like, ou ka dislike, nou pa gen pwoblèm ansanm avèk sa, men tou senpleman evite di betiz, paske isi a nou pa aksepte betiz. Se yon nouvèl ane, deja m ap swete tout moun yon bòn ane, m espere ke tout bagay anfòm, m p ap ba nou manti mwen menm, e sè dènye tan telefòn mwen fin kraze, tèlman moun ap ekri m ap mande m oh Dany, sa k pase, pou w pa lage videyo, nou pa wè w, m ap di nou onètman ke m pa rete ansanm avèk nou, donk m lage videyo m jan m vle, lè m vle, sa e bagay ki regade m. Pa kont, m gen de twa moun ki te vrèman ensiste sou de twa ti kesyon, m te jije ke li esansyèl de fason aske mwen m reponn moun sa yo, pou yo pa panse ke m inyore yo, konprann? Donk nou prale trè vit paske nou pa gen anpil tan. N ap pran premye moun nou la ki se Patricia ki mande m Dany ki premye djòb ou fè nan vi w. Bon, m panse premye djòb m fè nan vi m mwen menm se vòlè. Vòlè, bon m pral tiye w, m sonje lè m te lekòl prensip mwen se te pran yon leman, mare yon fil a koud ladan l epi depi m wè yon moun ap mache m lage l anndan pòch ou m ap mache dèyè w. Epi tout kote w fè m fè dèyè w, kou rive yon bon, kou rive yon kote m annik rale l monte depi se adoken ki te nan pòch ou tout pou mwen. M pa t ap jwe mwen menm, ou konprann? Anben an nou avanse. M gen Milouse ki abite Matisan ki mande m Daniel ki prezidan prefere w. Bon, mwen m panse prezidan prefere m se Jovenel. Jovenel, yo ba l ti rele Jojo, tèt zo. Misye se grenn prezidan pou l al nan relasyon seksyèl a madanm ni fò fi a, fò fi a sou. Sètadi Martine depi w wè l pral nan fè bagay sèks ansanm avèk Jovenel li sou. Fò tèt la loko. Ou konprann m ka eseye konprann paske gon volim lèd nèg la ye papa. Ou konprann? Ou pa ka antre nan relasyon avè l konsa konsa. Ou ka pèdi lavi w tout bagay. Ou konprann? Sa se youn. Epi dezyèmman, misye gon tandans lè w wè l met pantalon, pantalon fon vlòp nan mouda l, epi tou, Jovenel se premye moun ki mete tembèlenn avèk pantalon twal. M poko janm wè bagay sa nan vi m. M ka eseye konprann, paske lè nèg la e nèg andeyò, konprann, abitan e byè cho, e fil mango nan kaka chen, nou pa, nou ka eseye padone l sou sa, ou konprann. E sa k fè w wè li te pwomèt nou bannann, bon, sè dènye tan sa l ba nou se Ti Lapli, se Babekyou, jan de gang sa yo k ap plede kidnape moun tout lasent jounen nan peyi a. Bon, Babekyou a li menm sa pi rèd. Depi lè l pran yon moun, si se yon gason ye, lajan pa rive a tan, li pran anba boul grenn ou, li koupe l, li babekyou l, li mete l anndan pen l, li separe l a blòdè. M ka eseye konprann paske si yo rele nèg la babekyou tou, nòmal pou l ap babekyou moun. Antouka, an nou avanse paske se pa sa k sijè a. M genyen Sophie ki mande m, Dany, ant prezidan Biden a Trump, kiyès w ap sipòte? Bon! M panse kesyon sa se kesyon pou poze papa w. Kesyon pou poze papa w, men mezanmi jan w pa nan dèyè w, ou chak jou wè m poste videyo, ou pa konn wè m ap fè politik, se ti bagay blag moral m ap jere. Nan zon w bezwen mete m madanm. Moun sa yo gen de seri de kesyon, m pa ka konprann yo menm. An nou avanse paske m pa ka konprann. M gen oh ha manman. Ou gon kesyon pou poze pitit ou, rele m on koulis ou poze m kesyon, pa t bezwen mete bagay la live cheri. M gen manman m ki poze m on kesyon ki di. A talè wi, ou konnen ekriti yon ti jan malouk. Antouka, manman m mande m Daniel ki foli w genyen ki fè w al fè chanèl YouTube? Èske se yon lanp yo limen nan mouda w oubyen se yon malediksyon ki mal monte konsa? Bon! Fò m di w avèk tout respè m gen pou ou manmi m cheri, menm foli w te gen w te mande papa m pou l ta achte elikoptè pou w a, m panse menm foli sa k pran m. Bon mezanmi an nou serye. Tout moun konnen papa m se sou cheval li pi fò. Papa m se nèg k ap lage de gidon sou bourik li p ap sot tonbe. W al mande yon nèg konsa elikoptè. Tèt ou k pa dwat, ou konprann? Antouka ann avanse paske otrefwa m la, m ba yon remèd m manke pa dòmi lakay mwen. Men m bezwen lè m antre lakay mwen, m antre alèz tankou Blèz. M gon nèg la, bon wè, Davidson ki mande, Daniel èske w janm pran leswen pou gade lajè nen w a djòl ou? Bon! Videyo a fini.